E si ou vle, ou ka konprann mwen. Konprann mwen. Poukisa ou vle fin ak vi yon moun ki renmen w? Yo, gen la Gen la, gen la baz, nèg poze baz. M pa wè w menm non menm. A bon wè nèg yo lage baz menm. Nèg yo lage baz nan lòt jan, m pa konprann non ava. M pa wè Kelly, m pa wè Diego menm. Diego, bon, m pa konn Diego a menm menm. M panse nèg yo pa ta fè l konsa monchè, menm ke gen lapli bagay sa yo tan mare, pa ta lage l konsa menm. Fò m di w byen baz, lapli, lapli isit la lè w pa kwè w mele. Sanble vre. Chaje baz, pa gen kote w lage yo. Bon, Kelly a ka Kelly a ka nan liy nan la baz epi li fè fòkè. Men nèg yo, misye fòkè. Men antouka men, m prèske pa bwè anyen menm. Weekend, depi lè nèg yo pa la, weekend li ye la, nèg yo pa kontwòl nèg yo. Oh, mesye me Kelly. Oh, gade misye vre men. Yo, kounya n ap pale, pale de relax. Kounya baz. Kounya. Ah, ou lage baz monchè. Sa cho men, sa cho. Ou menm a Diego te fòkè. Diego a li ale nèt, m pa gen kontwòl li menm men. Nou pa fòkè la, pwoblèm lapli menm. Yo, m panse jodi a la m ka wè Diego wi menm. Si m ka wè Kelly konsa menm, sa m di. Monchè, m gen lontan m pa wè misye tou wi. Men m panse n ap wè misye talè. Si m wè misye nan baz jodi a, m t ap kontan anpil wi menn. M t ap kontan anpil. Nou pa bwè non menn, depi lè n bare. Ah monchè, baz kraze, ou tande m di w la, baz kraze monchè. Weekend li ye monchè. Weekend, weekend li ye monchè, weekend li ye, weekend li ye papa. Bon, bon, e sa m ap di nou. Mesye wè, men Diego men, wè sa m di nou. Men Diego, fè plas, fè plas pou kolòn. Fè plas pou kolòn, wè sa m di nou. Ah, nèg poze, men. Bay veteran kote l chita. Kòman aktivite a ye menm? Bon, nèg la, nèg ap met may anvan, nèg ap met may. Kounya la n ap pale de moun la. Ah, men, m panse sa vre, m panse sa, m panse sa. E ou menm, sa k ap fèt? Monchè, nèg atè a ye. Dakò, dakò, dakò. Kòman aktivite a ye menm? Monchè, ou konnen n ap met may. Dakò. Se nou te manke m anpil wi. Anpil, anpil menm, anpil. Baz manke w menn. Genlè pa gen anyen la menn. Genlè pa gen pyès ti pike la menm. Pa gen anyen, baz frèt. Ah, waw, tèt chaje menn. E di m sa k cho non, di m fè yon mouvman wè menn. Bon, ou konnen menn, bon, mesye m vin, m pa konn sa m fè, m konn si pou m monte, si pou m desann menn. Menm, menm toujou menn. Ah, bay dòl menn, bay dòl, fò pa kite pwoblèm ya menn w ale konsa menn. Bon, mwen m pa fè bab mwen, pil bab nan men pou yon ougan menn. Kon Ayiti yo toujou di w depi nèg gen pil bab se yon ougan mesye. Mwen menm bab mwen m pa fè mesye. Ba yo tèlman pote m ale pou yon ougan. Monchè menn, lè konsa menn, plis tande ti mizik menn, epi w ap jwenn kèk konsèy. Enjoy ou, enjoy ou, gwòg, gwòg. Epi, sa k pi di a misye lwanye baz, ou te ka bay kèk grenn blag la, epi ti strès la ale omwen. Wi, bon, bon, men wi. Sitou pwoblèm yon gason, tout gason, mesye. Wi, sa di a se sa, sa di a se sa. Sa di a. Yo, mesye, sa k ap pase konsa? Ah, men tèt ou a t ap kalkile, monchè. Ah, ti dòmi k ap pran la, mesye. Fèk pase la, gaz. Sa l ye? Boa noite, boa noite, amiga. Como vai? Tudo bem, graças a Deus. E você? Senta-se. Bem, obrigada. Problema, amiga. Que foi? Nada. Nada? Como que nada? Você tá triste? Bon, pitit. Lapli wi gen la, pil lapli. Pa lapli m vin la, ou wè m mache anba lapli. Brezil kounye a la, lapli chak jou wi, chak jou lapli, moun pa ka sòti non. Pandan m fè ti sòti an la, pitit Diego m rankontre la wi. M rankontre la, m pa konn si l wè m. M antre lakay ou a, m pa konn si l wè m. Kisa? Ou rankontre a Diego? Li m rankontre la, m di w m pa konn si l wè m, annik antre la, m pa konnen si l wè m ou pa. Ai, meu Deus, Diego! Wi, pitit. Li menm m rankontre la. Apre sa, sa k regle menm, pitit? Ou konnen nou la, nou poze nou. Nou anba lapli a la, nou anba lapli Brezil, moun pa ka sòti. Lapli chak jou nan kò moun, chak jou, chak jou. Men lò isi e konsa li ye, lè se chalè, se solèy l ap fè, l fè solèy. Men konsa lè lapli ap tonbe tou. Bon, m vin lakay ou a la pitit, se pa ti dlo non, se pa ti dlo k genyen non. Pou m pase la, m pa ka jwenn kote pou m met pye m non. Tèlman gen dlo deyò a. Lapli, lapli m di w, lapli a fè yon ravaj, dlo, dlo, dlo. Pou m met sa la pitit. Mete l non, mete l. Ooh, pwoblèm pitit, pwoblèm, pwoblèm. Ay, Dios mío. Pitit, lè m di w sa, lapli, lapli, pandan m ap vin la, m di w m pa ka vin lakay ou paske m pa wè kote pou m met pye m. Lari a plen yon bann blan, ou konnen yo renmen sa. Yon bann blan yo kanpe a telefòn yo, y ap filme, epi dlo yo nan lari a, se kòmsi se yon rivyè, wi. Ou manke inonde, amiga. M pase m pa wè Djeko, m pase m wè Djeko, m di w m pa wè Djeko. M pase m wè Djeko kanpe li menm ak yon zanmi l ap pale. Wi pitit. Men m pa konn si l wè m. Mwen menm mwen wè l, se poutèt sa m mache pi vit pou m rive la. Tèt chaje. Si pa egzanp li ta vin la, li ta vin frape, m pa konnen si l ap frape vrèman. Pou l konnen m la, paske l konnen m ka vin lakay ou. Si w wè l ta frape, piga w di si m la non. Oh, amiga, m pa di yon bagay konsa non, m pa t ap janm fè sa. Ok, dakò sè m, dakò sè m konsa. Men ou konnen fò m di w sa, pa egzanp si w ta bliye. M pa t ap janm fè yon bagay konsa, non. Pitit, bon, m pa konn kiyès k ap vin la poko non, ban m kache sou kote la non, paske m pa konn. ¿Quién es? ¿Quién es? Sou eu, Diego. Hola, Diego. Tudo bom? Tudo, graças a Deus. E você? Tudo bem. Mais ou menos. Tu não viu minha mulher aqui? Não. Ela vinha aqui, eu tava conversando com um amigo minha aqui lá, eu vi ela passar aqui. Veio aqui No, mesmo. que ella no entró aquí. Eu vi, como olha, eu vi, eu vi. Te dije que no, que ella no entró aquí. Ai, meu Deus. Por que você tá falando mentira comigo? ¿Y por qué yo tengo que hablar mentira contigo? Que yo le dije que ella no entró aquí. Você tem que saber quanto um homem tá apaixonado por uma mulher, tá? ¿Pero qué tú quieres que yo haga si ella no entra aquí? ¿Qué yo voy a decir? Yo voy a hablar mentira que ella sí entra aquí, que ella no entra aquí. Eu vi, eu vi, eu Pero vi. tú estás ciego o cómo es? Acho que você tá escondendo minha mulher aqui. Te dije que no, que ella no entra aquí. Ai, my God. Oh, Deus. Não sei o que eu posso fazer, porque eu vi ela tá escondida. Ah, parece que es ciego que tú estás entonces. Eu não tô cego, não. ¿Cómo que no? Pero bebé, ella no entra aquí, tú estás hablando de que ella entra aquí. Ou pa fè m sa, non? Oh, kisa m pa fè la? Konnen mwen menm fi a. Ou gen de bagay ou pa sipoze fè yon moun. Pase m wè l pase la, m wè l pase e la l vini menm dirèk. Oh. Se pa zanmi nou ye? Wi, e zanmi m li ye. Ah, ben, kounye a w ap sere pou li, e pa vre? Bon, si l pa rantre la, sa w vle m fè pou m ba w manti, pou m di wi l rantre la? Dakò. M al fabrike l pou ou la? Dakò. Sa nou pa vle a, se li menm n ap wè, l ap tou fanm l ap tounen vin jwenn mwen. Bon, sa se pwoblèm pa w, biznis ki konsène w avèk tout madanm ou. Sa m ba w regle pou mwen? Dakò, mèsi anpil. Mèsi. Yon ti dlo, silvouplè. Pa gen dlo. Pa gen dlo, mesye. Ok. Ou mèt ouvri. Sa ou vle fin ak vi yon moun ki renmen w, poutan ou di ou bezwen lanmou ki dous kon rapadou. Hey! Amiga! Pitit ou mèt vini wi. Dja tèt chaje a ale. Bon pitit. E pran ou pran avèk mesye sa wi. M pran vre wi, jodi a m pran, m pran. M pran. Kòmsi m konnen l ta vin pran. Apa Djeko vini la. Sa k pase Djeko konsa? Pou l vin frape pòt lakay ou? Sa k pase konsa menm? Bon, apa m wè Djeko fini sou pye. Fini? Kòman sa? Oh. Djeko tou pa li tounen fofolo, m kwè sa tèlman l vin mèg. Bon pwoblèm. Kòm m pase m pa gade l byen, sa fè kèk jou m pa wè l tou. Depi lè bagay bis lan, m pa janm wè l. Epi tou, mwen m pa rele l tou paske m chanje nimewo m, poutèt li menm chanje nimewo mwen, m pa an kontak ansanm avè l, m pa wè l, m pa konn sa k ap pase de li ou pa. E sa k ap fini a Djeko? Ou chanje nimewo a Djeko pa ay. Wi, m chanje nimewo m. Hey bon amiga Diego ap fou nan menw wi. M chanje nimewo m depi lè sa t pase nan bis sa pitit m chanje nimewo m paske pou Diego al fè kalte bagay sa m santi m te wont wi zanmi m wont la m di w m wont lan m wont m wont bon m desann bis la m pat menm ko bezwen kote m rive a e m anplis tou te nan bis la pa menm di w orevwa menm m ale. M te wè sa, m te wè sa. Oh, Diego di wi l wè w rantre, rantre, rantre. Si m pa mete Diego deyò la, li t ap rete la jiskaprezan ap pale anpil. Ah, ou di m li vin piti. Anpil. Diego fini. Sa k ap pase konsa? Ou se de grenn je nan tèt li. Ah ouais. Ou l renmen madanm ni. Ouais. Ou m sere madanm ni. M kontan, m kontan sa, m kontan sa. M se de je nan tèt li. Kounye a m se de je nan tèt li, m kontan sa. Ou konn gason sa yo e konsa yo ye, lè w la, yo pa ba w enpòtans. Men depi ou fè pwen sa ou mete pye w deyò, e lè sa ou te. te bon, e lè sa y ap pale de ou, e lè sa y ap di w yon bann bagay, men kounye a la, li pa wè w, li anvi ba w enpòtans. Ok, kòm m pa konnen. Bondye tou. Kounye a, e degaje w sista pou wè. Degaje, kòman degaje m la piti? Pou wè sa w ka fè pou Diego? Se pa sa paske gason moun yo ap mouri nan men w wi. Ah wè, nan men m, li nan men m la a? Kote m ye la, li nan men m la a? Tout moun pral di se akoz de ou l mouri. Akoz de mwen. Diego fou nan lari a tout moun. Diego jwenn timoun piti, Diego tonbe lage koze. Li jwenn jèn moun li pa w. Li jwenn granmoun. Tout moun Diego jwenn. Bon Diego pale ata moun ki pa menm rekonèt ou, pa t menm konn relasyon nou menm. Depi Diego jwenn yon moun se pawòl l ap vin avè. L ap simaye pawòl nan lari. M sezi pou Diego. M pa t panse si Diego t ap nan eta sa non. Sista, bon m ale tande. Lapli sa jiska prezan la poko pase vre. Lapli nan kò mwen, m te pase wè w, m te gad pou m konn kòman w ye pitit e m rankontre a Diego. M byen kontan pou vizit la wi ala e Bondye k fè Diego pa t gentan rantre la. M pral panse, m pral panse pou li. Anben degaje w pou wè sa w a fè pou li. Domaj ou pa vle konprann mwen.